bagay mwen wè ke gouvènman ap fè. Malgre jij di ke yo pa ka koupe TPS, Trump kòmsi li elimine anpil moun nan seksyon k ap pwosese aplikasyon TPS yo nan imigrasyon, ki vle di ke kòmsi si yon depatman te gen 500 moun, li koupe lamwatye. So gen twòp aplikasyon, pa gen ase moun ki pou pwosese aplikasyon yo. Menm anvan bagay TPS pral koupe a, te gen yon delè. Kounye a la, li mete yon pakèt moun deyò nan travay la, so pa gen ase moun ki pou pwosese aplikasyon yo. Mwen remake mwen menm, epi sanble ke y ap fè yon mechanste ki òganize, because mwen fè anpil aplikasyon kat travay pou moun, ou konnen ke m fè kat travay demand gratis pou moun, mwen wè ke anpil moun ap rele mwen di mwen, mèt la yo voye aplikasyon an tounen ban mwen. Lè mwen di yo voye lèt la ke yo voye sou aplikasyon an, lè yo voye l tounen an, mwen li lèt yo, se yon pakèt lèt ki pa fè sans. Gon moun ki mete money order li, se peye li peye pou TPS la, se pa anba kòmsi fee waiver ke li fè l. Yo di mwen, oh, ou pa voye kòb la. Epi m ap gade money order a sou aplikasyon an. Mwen voye yon lèt tounen ba yo, m di nou di ke moun nan pa peye frè TPS la, men money order a atache sou sa w voye tounen an. Mwen voye l tounen ba yo, yo voye l back kounye a avèk yon lòt lèt ki di ke aplikasyon an manke paj 7. Lè m gade nan aplikasyon an, paj 7 la ladan. So mwen voye yon lòt lèt pou yo, m di yo nou di aplikasyon an manke paj 7, men paj 7 la, li nan aplikasyon nou voye tounen ban mwen an. Malgre sa, mwen sòti yon paj 7, mwen enkli li avèk yon lèt ke m ekri ba yo. Yo voye l tounen ankò, yo di li manke paj 7. Moun sa yo, y ap jwe a figi moun, y ap pase moun nan kaka, y ap fè moun mechanste. Mwen wè sa a zye mwen. Se pa.